Bon, se ofisyèl wi la, à partir de 10 avril 2024, 10 avril ane sa a menm, sitwayen 3 peyi sa yo p ap kapab vizite Brezil ankò san viza. Sitwayen 3 peyi sa yo ap bezwen viza pou vizite Brezil. De ki 3 peyi m ap pale? M ap pale de Kanada, Etazini epi Ostrali. Mwen pran tan m fè videyo sa a paske mwen konnen gen anpil Ayisyen ki gen paspò ameriken, gen Ayisyen ki gen paspò kanadyen, konsa tou mwen mete nan tèt mwen gen Ayisyen ki genyen paspò ostralyen. Alò, si plan w se vizite Brezil avèk yon paspò youn nan 3 peyi sa yo, mete nan tèt ou apati de 10 avril 2024, w ap bezwen yon viza avan menm ou ale vizite Brezil. La bòn nouvèl sè ke viza sa a se ap yon viza elektwonik. Pwosesis viza a, demann viza a, l ap fèt totalman an liy. Ou p ap gen pou w deplase ale nan yon konsila. Wi, ou prale sou sit sa a ki se brazil.vfsevisa.com epi w ap fè demann viza a totalman an liy. Si yo apwouve w viza a, y ap voye l ba ou sou imel ou. W ap jis enprime l epi nan jou w ap vwayaje a, w ap prezante viza w. W ap kapab pran avyon w al vizite Brezil. Viza sa a, viza elektwonik sa a, l ap gen yon validite oubyen l ap valab pou 10 an. Se ap yon viza antre miltip ki ap pou 10 an. Viza sa a ap gen yon frè ki se 80 dola ameriken. Ke yo apwouve w viza, ke yo pa apwouve w viza a, 80 dola ameriken sa a, yo p ap remèt ou li. Nòmalman, lè w mande viza, se konsa sa toujou ye. Frè viza yo pa janm ranbousab. Ou mande viza a, ke yo ba ou l, ke yo pa ba ou l, frè ke w te peye a, yo p ap remèt ou li. Se konsa sa ye. Jiska prezan, se 3 peyi ki genyen aksè mande viza elektwonik sa a pou al vizite Brezil. M site yo deja, se Etazini, Kanada epi Ostrali. Dans le futur, nou pa konnen si y ap ajoute lòt peyi ankò, si y ap bay lòt peyi aksè pou mande viza elektwonik pou al vizite Brezil. Men jis kounye a, se 3 peyi sèlman ki genyen aksè sa a. Pa egzanp, mwen menm k ap fè videyo sa a, mwen gen yon paspò ayisyen. Si m vle al vizite Brezil, mwen oblije ale nan yon konsila Brezil pou m mande yon viza. Se ap yon viza ke yo kole sou paspò m. Se p ap yon viza elektwonik. Poukisa? Paske jan m di nou an, nou menm Ayisyen nou pa gen aksè pou nou mande viza elektwonik pou n al vizite Brezil. Men 3 peyi sa yo ki se Etazini, Kanada epi Ostrali, wi, yo genyen aksè mande viza elektwonik. Petèt dans le futur, m ta byen renmen yo ajoute Ayiti nan lis peyi ki ka mande viza elektwonik lan. Paske li toujou bon lè w kapab mande yon viza elektwonik, paske ou pa menm deplase menm. Ou fè demann lan an liy san w pa ale nan yon konsila. Imajine w w ap viv Senmak, oubyen w ap viv, ann di, Jeremi. Ou oblije deplase ale nan konsila Brezil ki Pòtoprens lan pou w mande yon viza, paske ou pa gen aksè mande viza an liy. Imajine w si dans le futur yo ta ajoute Ayiti nan lis peyi ki ka mande viza elektwonik yo. M t ap byen kontan. Lè sa a, ou t ap Jeremi epi w mande yon viza Brezil. Ou t ap, ann di, Okay epi w antre sou sit la, ou mande yon viza Brezil. San w pa menm deplase ale nan yon konsila, san w pa ale Pòtoprens. E, men, jiska prezan, nou oblije tann paske se 3 peyi sèlman ki kapab mande viza elektwonik sa a. Si nou gen kesyon, nou ka toujou poze yo, m ap kontan reponn yo. Pa bliye pataje videyo a paske gen anpil anpil moun ki bezwen enfòmasyon sa yo. Gen anpil anpil moun ki konnen avèk yon paspò ameriken, yo pa bezwen viza pou vizite Brezil. Wi, men yo pa konnen apati de 10 avril 2024, sa ap chanje. Se sa k fè m fè videyo sa a pou nou kapab ede m pataje nouvèl la. Mwen remèsye nou. Mwen se Alexandre Diné. M ap ban nou randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo.